Apre sa, pa met pye lakay devan pa pòt lakay mwen ankò, tande. Wè jou m jwenn ou devan pòt lakay mwen, li p ap bon pou ou. Pa wè w anndan kay la? Ou konnen kilè m gen pou m pa wè w anndan kay la? Lè mwen, m pa renmen w ankò. E m te di w sa, cheri. Kijan sè Clara fè konnen ke pou li gen dosye madanm mwen? Yo, mwen rele w la patnè, se pou yon bagay ki trè enpòtan. Èske w panse Rose gen lòt mennaj? Oh, kòman pou m desann? Ou gen pran kout timoun piti. Eh, m pa konprann ou menn. M pa fout ou kèk kalòt nan figi w lè w fin fè kaka w konnen w ap pran pòz ou. Manman! Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje anba rad sen yo gen reyalite menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje anba rad sen yo gen reyalite menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou. An, deyò a m te ye wi mwen. Deyò a? Wi. Anpi m pase deyò a m pa t wè w. Non, m te pa anlè. Pa ban m manti non Rose. Non manmi. Sa w ap fè la? Sa k ap deranje anndan kay la la? An, m te telefòn mwen tou ap jwe anndan, genlè li menm k ap bay bri an. Kounye a w gen de jan bri sa ki sou telefòn ou anndan kay la la? Ou pa konnen rezo sosyo ou mèt kite l sou yon videyo lòt prale pale sou lòt kont li, e pa mwen. Bon manman, sa ou move konsa, kote w sot la? Kòman kote m soti a? Bon w ap pale avè m e isi w ap gade. Bon manman, e pa pou mwen non. M sot kot sè manman Clara, e lakay li m sot la. Mwen m konnen manman Clara se t on moun li te ye menm jan ak tout moun. Se manman Clara wi t lage l pou l ap fè tout tenten w wè l ap fè yo, tout anndan legliz, mache tout sou chè legliz la dè mizisyen yo, fè tout tchanpan w wè l ap fè yo la wi. Mwen m gen yon enpresyon genlè se manman Clara ki voye l al tante gès. Oh, e sa wi gade, wap menm gon bon ti manman ki toujou ap banm konsèy. Genlè li pa menm konn kanpe ap pale a pitit li a. Map pale a manman Clara, ou konn sa manman Clara ouvè bouch li li dim? Li dim si Bondye revele pitit li yon revelasyon li paka retirel nan tèt li, sal reve a se li pou li. Shit man, se Bondye papa. Ou wè sa, li tou aprann nou nan lavi, lè w gon sekrè se pou l dwe ye pèsonèl. Kounya m al fè fanm nan konfyans li met mèsi Bondye. Bondye, montre m yon espas non pou m met malfektè sa deyò, pou m met dyab sa deyò nan kay moun yo la. Kay la e kay levanjil li ye Bondye. Sa m ta fè la? Fòk m gon fen anana anndan kay sa wi. Ok. Bon sa m ap fè. Bon sa m ap fè pou la. Se sa l kanpe wi. Aprè di l kanpe nan yon bif avè m la. Epi tou e sou mari m nan l fè revelasyon. E sou mari w la l fè revelasyon. Antouka chonje sa m te di w pou pran mo a Guess. Bay plis lanmou, bay plis love. Pase jan m wè a la ni manman ni pitit de menm bagay. Antouleka m pap twò rete non, m pral repoze m la m al met ajenou m mande Bondye padon paske m sot fè gwo kout san sou manzè la. Ebyen al repoze w non manmi. Anben ok. Yo manke pran nan cho wi. Bon, ti fi sa menm yo bay pou Nana menm chak jou lap koken ak konsa, m pral pou li. Kòman w ye? La wi, ou kwè mwen bòn sante? Ok. So, mwen rele w, m pa rele w pou vin fè diskisyon avè m non, cheri. Kòm dabitid, m konn fè l avè w. Ok, brèf. Ban m di w non. So, m wè w ap pase, m jije ke l nesesè pou m fè w fon ti kanpe pou m pale. E m konnen m ka deranje w. Ou deranje m paske afè m pral jere la. Ok, men w a eskize m pou deranjman, ok? Pale rapid. Bon, m konnen sa m pral di yo, yo pa etranj, men kanmenm fòk m di yo. Men si w konnen yo pap gen okenn valè, okenn enpòtans devan m, poukisa ou fè m pèdi tan m kanpe la? Non, se pa paske yo pa gen okenn valè, non. Donk, kounye a, pou yo gen valè, se ou menm ki pou mete yo an valè. Èske ou konprann sa m di la? Pale rapid. Bon, m panse sa m ap di w, sa m pral di w yo, ou konn abitye tande yo deja. Ou konnen ke m renmen w, pa vre? Sa w t ap gade m deyò, sa w gon sispèk konsa, sa w ap fè la? Sispèk? Wi, sa w gon sispèk la m di w. E wè lè m sispèk la. Ban m di w, kòman w fè sanwont konsa w menm? Kòman w fè sanwont konsa? Talè, ou pa gen nen nan figi w menm, sa moun pote ou pa genyen l. A vle di, pou yon nèg ba w kalòt, li menm ap fè plan pou l mete w deyò, epi tou sa w fè, w al ouvè pye w pou nèg sa yo. Gade m ap pale avè w wi, sa w gen ou sanwont konsa m di w, ou pa konn sa m di w la? Eh, ban m di w, si m te konnen e tò sa w te ye, m p ap janm fè w vin la non, ba w gras sa pou vin la non baz. Jiska prezan m ka ale wi souple. Oh! Ou t ap ret la? Ou pa moun menm non pitit. Ou pa moun ditou non. Kisa w te panse ou menm? Kisa w, ok, kisa w vle de mwen? A vle di ou vle pou, kòmsi m gen relasyon avè w epi relasyon mwen a mennaj mwen m pèdi l. Ou konnen tou sa fè mwen avè w rive jis kote nou ye la e paske m renmen Aman? Ou konn sa? E sa k fè gason m pa ban nou valè a wi. Lè w ap, sa w genyen? Èske w konnen sa k fè mwen avè w rive nan nivo sa e paske m renmen Aman? E paske m renmen l paske. Men konnen toujou dwèt fi, moun nan anpil wi, wap pran pou sèl bagay la. Wè se pa pou mwen m ki anndan pou pa tande m nan djòl sa w la, m tap demonte w anndan la wi baz. E mwen ki fè w vin la, e sou kont mwen w ye la. Menm si e pa nan menm lajan w sòti, men imedyatman m te fè w vin la e mwen pou respekte. L al koka Aman. Èske m pa respekte w? Ok, sa w ap fè anndan la? Ok, ou pa A pa monte sou mwen, a pa monte sou mwen. Ki jan, pa, li te la, ok. Ok, bon, li te itil ou konsa, bon, li te itil ou konsa, li pa fè w vin la sou konsyans pa l, ou fè mwen te vin jwenn. Enben, ou touche pou sa. Kounya la, m fè fanm vini pou Aman, li ta pri m baz. Wè, jodi w ap sòti tande papa. Jodi an. Paske ou pa ka di m pou sot nan nivo sa, ou p ap ka madanm mwen. Ou p ap ka mennaj mwen menm non baz. Donk, m pa ka tann ankò. M vle ou ban m yon repons. E repons w ap ban mwen an, m vle pou l pozitif, cheri. Paske m renmen w anpil. Pa di m se pou sa w kanpe m la. Efektivman. M pa kwè sa. Men se sa menm. Mawozo, m ap redi w sa ankò. Ou pa stil mwen. Clara, ban m di w. Ou di m sa deja. Men kite m di w, se pa legliz non ki pral fè w konn moun ki renmen w lan. Anpil fwa, ou gen dwa wè yon moun anndan legliz, ou panse se li menm ki stil ou, poutan se pa sa l ye ditou. Dèfwa, moun pa w la, l gen dwa deyò a, ou pa rann kont de sa. Donk, pou m stil ou, se ou menm ki pou fè m vin nan stil ke ou vle an. Ou konprann? Se pa chita di ke m pa stil ou, pandansetan ou pa travay pou sa. Ou pa nan menm direksyon avè m, sa vle di m pa ka, bon, m pa jije moun kòmsi ki pa legliz non, men m pa jije moun sa yo. Men kòmsi m pa ka nan Bondye epi tou pou m pran moun ki deyò an, sa pa fè sans paske gen anpil moun ki kwè ki m se vre m pa vle pou moun, men fò w ka konprann bagay yo. Ban m di w, al legliz lan, se pa leve yon bon jou maten ou chwazi al legliz, ou asepte Bondye. Èske w oblije al depanse yon kòb pou w fè sa? Non. Donk, men m panse ansanm avè w tout sa yo ka fèt. Èske w konprann sa m di? Avè m ou ta renmen fè yo? Wi, paske se ou menm m renmen. Mawozo, m pa gen tan pou bagay sa yo, tande. Panse pou mwen pa konn rele m. Sè Clara! Ou pap ka ret anndan. Epi tou wè jan wap monte sou mwen la, se mwen menm la ou gentan deyò la deja, m tap vin ba ou anndan la wi. Ou wè lè w soti wap vin gade m ou sezi. A figi manzè menm. Rose, ou panse ou ka viv san mwen? Ou panse si m soti la wap alèz? An men paske ou konnen m pa ka viv san ou ki fè wap fè tout tenten sa yo menn. M pap fè tenten cheri. Ok, m pral di w bagay la, pou wè depi w aksepte sa, wap ret la. E se lè m di w kouche a misye pou w kouche. Sa se klè. Wè nou pa ka swiv sa, wè, kounya la, mwen fè yon ti sou la, m fè mwen mete w deyò sou plas. A wè sa w fou. Fou nou kisa? konnen, ou konn ki sa. Ou konn poukisa? E se rezon sa ki fè. Wè, ou konn sa k fè w ap fè sa, paske m montre m renmen w twòp wi. Wè si m te montre w m I don't care de ou tout sa w ap fè m tonbe bat ou, ou t ap wè. Ou t ap respekte m wi baz. Paske w wè m pa gen gigit. Si w te wè m te gen yon bagay long mwen menm jan avèk frè m paske m konn wè fanm nan anndan douch la bay sa l pote a wè ka ay. E poutèt sa ki fè w pa t janm dakò pou met misye sa deyò. Sa konn fè m pa vle wè l pitit. Wè l wè oparavan m pa t renmen l vre. Kon l vin nan kay la m wè l kòmanse ap vin bò tiz la tonnè boule m pa renmen l menm. M pa renmen misye menm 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 baz. Li menm li pran madanm mwen nan menm. E mwen ki te fè w vin la wi. Wè w wè m la, ou se yon bebe zewo laj. Sa vle di e se mwen k ap konstwi w, mwen k ap fè w dous. Sa vle di se mwen mwen k ap fè w dous. M montre w kòman pou fè koulè ou bezwen pran nèg la nèt pou menm ou pa bezwen m mwen menm. Wi, ou panse m ap janm pa bezwen w? Ou se kiyès ki vrèman enpòtan pou mwen? E pandan w ap di sa, kòman sa ye sou kesyon de dwa mete l deyò a? Hein? Mete l deyò? Ah pale, pale mezanmi kòman sa pale avè m la, pale non. Ou dakò pou m met misye deyò? M pa di sa la. M mande w kòman sa ye. Oh! M pa pale a manman m de sa la wi. M pa pale a manman m de sa, m te kòmanse ap met may sou manman m, m pa ba l plis tòk pou l ka met misye deyò, se m pa ka wè misye la menm! M pa ka wè. Li pa sòti, m ap ba l pwazon. Kwa? Li pa sòti, m ap ba l pwazon m touye l, e sa m di w menm. Paske m pa vle li benyen pran madanm mwen nan menm nèt baz. Yon fanm konsa menm, bon li byen dous, byen nòmal. Lè ap. Baby, baby. Sa w gen pitit? Non m rayi w. Si m pa konn ou konn m mande w sèvis kounya. Mwen menm, m gen yon bagay m anvi fè. M gen yon bagay m ap jere. Poko fè w mete m deyò. Sa w ap jere? Zozo a k ap manke w. Gade yon ke rapò ak sa bebe. Èske w ap tande m? Ok, ou bezwen m pou m achte yon fo gigit pou ou, m ap pran longè pa misye a, bon m ka fè l pi long menm. Se pa sa. Epi tou kisa? Se pa sa. Èske w ap tande m? Dakò? Pale non. Pou ou kite Amanda. Non, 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 deyò l ap soti la wi. Paske. Eh, vè jan l ap sot deyò. Ou daprè sa m gentan pale a manman m la, pa gen k ap fè l ret anndan la ankò. Jamè. M ta vle, m ta, mwen sa m ta vle, m ta vle Aman wè m, m ta vle Aman wè m k ap viv anndan. Paske, ou konn poukisa? Paske manman w rive nan yon pwen manman w di l ap mete m deyò. Se Aman k al pale avè l pou mete m deyò. Manman w te vini avan l sot nan jèn. Li manke mete m deyò. Ou pa t la. Li manke mete m. Sa t rete pou manman w mete m deyò a pa anpil. Manman w di l p ap ka asepte m la. Ou genlè bliye si Aman te gentan di w mete w deyò la deja. Alèz! Enton se sa w genyen. Tout, tout m ap pale ansanm avèk Aman se sèl bagay l ap di m. Bon, m vle Aman wè m ap viv anndan. Se sa m vle. M vle w konvenk manman w. Pou w ka vin pi fou ke yon fou an. Kounye a ou pa make nwa an sou ou, e sa w bezwen, ou bezwen plis damou, mwen menm m tankou yon ti chen nan kay la ap fè chen nan mouda w. Èvè je baz, Aman ap sòti. Tou wi l baz. Ou pa gen pou di m la non sa m di a m fini. Misye ap sòti èvè je. Bon semèn sa m ba li. Si se legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Rose, Kiyès sa? Ah, frè Gens wi. Ah, antre non sèvitè, ou konnen kay la e kay ou cheri. Abra. Ti gason m ap antre nan kay. Abraham pa t pè. Jakòb pa t pè. Yo pa t pè vre non. Kòman ye cheri a? Di m non, sa te regle menm pitit gason. Nou la ap rete avèk Jezi. E sa l ye wi e Rose menm. Ah, konnen. Li pa la vre? Se ti love k ap tonbe. Anben e sa l ye madanm. Se jou k ap konte. Oh, jou yo kouri wi. Non men se sa fè m ap chante chante sa wi. Abraham pa t pè. Jakòb pa t pè. Moyiz pa t pè. Amèn, amèn, amèn. Enben nou menm tou nou pa ka pè. O non de Jezi, paske n gen Jezi nan lavi nou, Jezi konble tout anndan nou. Lyon an vini fòk nou dechire li. Amèn. Reken an vini fòk nou tchwe li. Humm. Ma sè, e rezon ki fè m vin la, paske m te bezwen w. Ou konnen se ou ki, se ou ki ti bwat sekrè mwen, se ou ki tout mwen e se manmi mwen. Fòk nou pale. Humm. Gen pwoblèm wi. Gen moun ou wè legliz, se pa moun yo ye non. Oh, sa w vle di m pa la? Gen moun ou wè, humm, se pa po yo genyen non. M pa E po yo genyen, yo pa gen anndan. Konsa pwovèb la di wi, sèvitè. M pa t janm konnen si sè Roseline te ka dezalòd konsa. Sè Roseline wi, e pa manman Clara. Manman Clara. Se sè Roseline wi te kanpe t ap chante sou chè a lè ke m t ap fiyanse a wi. Wi, wi, o. Pou sè Roseline rele m kareman, li di m pitit li a fè yon revelasyon, kisa m panse, kisa m dwe fè. Sè Roseline kareman avèk Clara wi. Sak pase menm aman menm mwen. Yo kal ba yo dejenere nan menm la epa. Sak pase? Yo, m te di w m ta pral met Nana deyò menn. Ya, ou te di m pral met Nana deyò. Bagay yo konplike la, m pa ka fè Nana anyen non. Sak pase frè m? Yo, m te kwè Nana di baz. Si m gen malè touche plim sou do l la, l ap mete tout afè m deyò menn. Hey! Bon, enben frè m, se ta madivin ou. Kal, A monchè. Oh! Ou konnen menn, bagay sa ni masisi ni madivin, se pa bagay ki m danse kole avè w menn, ou pa kab di m ta madivin menn. Ou pa ka man, ok. M ta avè moun nan m pa t konnen baz, m pa t konnen. Ou vin konnen. Ou pa t konnen, manzè ap bay zèl menn, manzè ap bay zèl. Lè l bay zèl, e videyo yo k nan men l lan. Pwoblèm. E se sa fè m ap chante chante sa, Abraham pa t pè. Jakòb pa t pè. Anben moun sa yo la a, Satan konble yo wi. Gad jan Satan ap jwe a lòlòj moun yo. Sè Ozine konnen w fiyanse, pou sè Ozine kanpe l ap klare w a pitit li a, anben se li k voye l. E pou w tande se Sentespri Bondye, se revelasyon, se la. Bon, kounye a la menm sèvitè, sa w di mis manzè? Ki kesyon m ap poze w, ki repons ke w reponn li? Èske w pa frape pye w sou tèt Satan sa k nan mitan tèt li a k ap boulvèse lespri moun lakay li? Pastè, ou wè lè l repete mo sa a, Sentespri Bondye moute m. M gon jan m di, 7 kout beniswa etènèl anndan kay sa a. M santi menm demon an ki nan tèt li a kouri. Yo wont! Yo wont. M di se dyab la. M di se dyab la wi k ap manifeste anndan tèt nou. Si se pa dyab la, m di m te, ou te la, ou te sou chè a, lè ke m t ap fiyanse a. Lè ke sè Rose t ap repete ti mo damou an pou mwen an, te fè ti kè m palpite a, ou te la ma sè. Hein, jounen jodi a pa ka vini la pou vin kraze fiyansaj mwen, jou maryaj mwen prèske rive. Sèvitè, nou pap twò rete pale non. Ou mèt ale, m byen kwè Rose anndan li fèk sot preche. Pale a Rose, de tout fason, jan dyab la kanpe pou l atake m nan la. Oh Jezi, ou menm ki konn fè mirak, ou menm ki kreye syèl la, kreye lanmè a. Amen. Loko chik. Jan ke Loko chiki makaya koloko moko makaya Ou te fè frè a antre nan lavi pitit mwen. Pou l te fiyanse anndan legliz la. Amen wi. Si konsa m konnen w pral fè yon operasyon nan mitan tèt manman Clara ak tout Clara. Satan sa k ap manipile l la pou l fout li deyò. Alelouya. Non! Antouleka m pral pouse bagay yon lòt jan. Ou mèt ale sèvitè. Chiki loko makaya. Amen alelouya. Jezi. Ma sè. Oh papa. Kòm ou di m sè Rose ka anndan, ebyen, ban m al kote l. Amen pitit gason. Fò w fè pale avèk sè Rose pou mwen wi. Li ka panse se mwen menm wi. Oh Jezi. Pa gen pwoblèm non. Loko chiki maka. Alelouya. Glwa. Sentespri Bondye wi. Anben sak pwoblèm mwen la menn? Pou banm yon solisyon ap dim rete avèl. Sa m pral Epi rete kisa m avèl? pral di w? A madivin ou an pou rete mèt la. A monchè ou pa janm ka dosil menn pou banm yon bon konsèy pou m jere tèt mwen baz. Mwen te wè la, ret a madivin ou an tande frè. Yo kalm baz, epa misye prale menn? Oh. M pa renmen mòd ou a non papa. E pa kesyon de mòd mèt la, kisa m pral di w? Ok, banm poze w yon grenn kesyon. Kòman w fè konnen l madivin? Men bon kesyon wap poze kounya men. Men kòman m fè konn manzè madivin papa? Annik, m bezwen w ban m verite. Se sa m bezwen nan men w. Yo mèt di w yon bagay, ou pa janm vle kwè. Ou pa, kòmsi tout sa yo di w se kòmsi rien n'était. M rayi w nan fason sa a. Ou pa bezwen rayi m, ou konnen m renmen Nana anpil. Si m tande yon bagay konsa, e m te gentan tande sispens sa nan bouch ou deja. Si m vin kote w m bezwen konfime èske sa mawozo di an se vre, ou dwe mete m alèz. E kounye a ou vle kwè, ou anvi kwè, e kounye a ou sou sa? De moun pa ka fè manti sou sèman. M pral ba w prèv kote li verite, tande. Se sa w vle wè? Se sa m vle wè. Ok. Wè l? Kote w jwenn videyo sa a? Kote w jwenn videyo sa a, Emil? An sa vle di Nana madivin vre? Bon. Jiska prezan m ap ba w blag, ou poko kwè non. Wè la, m pral pou li m ap fann li a kalòt. Pa bliye ke videyo a mwen. Kèt! Gen videyo tou? Jan w tande a menn. Sa vle di m wè mwen a de je m menn. Nana k ap fè madivin. Rele pe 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 pe. Wè baz. Manzè, manzè li menm li gentan, li gentan, paske m gentan wè manzè se yon fòl baz. Se yon fòl, sa vle di mwen menm m gen karyè pa m. Se pa t pou anyen men m t ap bay manman mwen tout bagay pou manzè deyò anndan baz. Kounya se videyo paw yo, ou oblije nouri may ou frè m, ou oblije poze. Men frè m, gade kòman ou ka jere sa, pridan. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa vle di menm yon solisyon pa bon wi baz. Sa w vle m di w? Se ta madivin ou. Men men sa w gen ou anlè konsa w ap veye, sa w gen? Baby, se pou la premye fwa wi n ap pase ti moman sa yo e ou konnen ke nou fiyanse, nou pa dwe ale lwen. M konnen. M pa vle pou si pastè ap vin la. Men bebe, ban m di w, yes nou fiyanse nou poko marye, men nou pa mare tou non. Nou ka alèz, yes nou pa dwe al nan relasyon seksyèl san maryaj, yes nou pa dwe tankou fè lanmou dis dat, men nou ka alèz bebe. Ya m konprann bebe, m konprann nou ka alèz, fò n veye. Pou sa m veye bebe, oh men ok ban m leve si w pa asepte pou m rete ban m leve. Cheri. Eh oh oh, pa fè m sa oh oh. Ti moman sa la ou ta pral leve, ou t ap gen kè w leve pou brize kè a konsa? M pa vin pale de pastè nan moman bebe, ann pwofite de moman an, ann pwofite de tan an. Waw, gad ti tounen w. Kèt. Ou renmen l? Oh, banm fè ti kenbe l konsa cheri. Waw, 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 kèt. Baby, konsa w te bèl. On ti souri pou papi. Waw. Ou wè lè w souri konsa, ou fè kè a bat. Wi baby. Ok. An pasan cheri, m gon bagay pou m di w wi. Paske sa li enpòtan anpil. E patenè nou te priye pou li a. Nou pa janm gen kontwòl li non. M te priye pou plizyè bebe m pa wè de kisa w ap pale. Msye Eder a, patnè wo a m te wè w te kanpe avèk li a, w t ap bay lapawòl la. M pa janm wè l tou non. Sa k pase? Ou pa janm wè l? Oh, m panse ke w te konn kay li wi. Men men m pa pale de patenè dja. Nou priye pou yon moun nou pa wè l ankò. Cheri, ou konnen sa enpòtan anpil. Bebe, nou konn abitye priye pou plizyè moun, poukisa w fikse sou li konsa? Non, sa se yon nanm wi ki repanti cheri. Oh! Sa se yon nanm nou sove la wi. Bebe, banm di w, si w te bezwen nimewo l, ou t ap just pran nimewo, ou te bezwen pale avè l, ou t ap pran nimewo l pou n pale plis. Poukisa w ap pale de sa bebe? Si w gen bagay pou di m, di m li, pa pale m de moun, konsa m pa konn nèg la. Enben ok cheri, ann kite sa. Men sèlman, chache konn kay li. Ou tande? Yes bebe. Chache konn kay li. Waw, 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 wè lè w pase ti men an konsa cheri. Ou fè kè a, se konsa. An pasan cheri, m te wè sè Klara. Sè Klara gon bagay l ap kache m. Se kòmsi ou gon vye vi w ap mennen. Kòman vye vi m ap mennen an? Kòman? Nan kisa? Se pou sè Rosine rete la anraje nan nivo konsa. Mezanmi gad anndan legliz pa gen moun kounya. M sezi bagay sa. Sa m ta fè la mesye? Humm banm rele madan pas. Alo? Oh, kòman w ye madan Pas? M anfòm wi cheri. E timoun yo? Ah, ou konnen pa m yo byen. Pitit madan Pas son bagay m rele w pou m rakonte w la. Paske e sèl ou menm ki ka ban m yon konsèy nan moman la pou m konn sa pou m fè. Pitit, e ke e sè Roseline, ou konnen pitit li a ki se Clara? Uhmm. Oh! E ke sè Roseline ki rele fiyanse pitit mwen an, li di l, Oh! Pitit li a fè on revelasyon, rèv sa fò l reyalize kanmenm! Li di, Oh wi, pitit li a wè se avèk fiyanse pitit mwen an l ap marye madan Pas. Oh! M ka fè manti sou li? Oh! Jan w tande a pitit. Kounye a la menm, li bay ti gason an obligasyon fò l avèk pitit li a. Nan kisa w ap mennen vye vi an? Men baby m pa wè la pou ki tande vi non. Non, sa il s'agit de mwen menm. Paske sè m pa gon amitye avèk sè Clara, m pa menm konn Ou menm kan mari nou pale, men m pa vrèman konn wè l, tankou pou m di w nou gon amitye fokis, non, m pa konnen. Cheri, ou pa bezwen fache pou sa, ban m di w, ban m di w. De ki vye vi ke li konnen m ap mennen. Ban m di w cheri, m ap ba w rezon an. Anfèt, ou konnen sè Clara gentan gon satan k ap jwe nan tèt li, tout ide sè Clara, se pou l kraze relasyon mwen menm avèk ou. Ebyen la, dyab la ba l yon vye pawòl. Wi sè m. Bon madan pas, bon sa k pi mal la, m al pale a manman an. Dam nan e deyò l mete m kòm chen lakay li wi. Bon kounya m pa wè kijan, kijan, ki fason m t al sou do pye. Enhen. Vrèman? Anben de tout fason sa w di m nan m pa fè tèt di non madan pas. Pandan w di m sa la m pral tou al benyen m al kot manzè. Dakò cheri. Mezanmi, èske l pa fè m wont? De tout fason, m pral kote l. Ey madan pas pa ka ban m move konsèy menm. Sa vrèman blese m ok kisa li konn de mwen? Talè cheri, sa vle di ou te rejwenn sè Clara? Ou konn pale avèk sè Clara? Yes m te pale avèl yon fwa paske manman m te di, te esplike m bagay la e ou menm tou ou te vin di m sa. M pa wè pou ki rezon konsi sè Clara si l renmen w m pa wè pou ki rezon l ap oblije ap fè tout disdat sa yo. Li ka just vin klè sou pou sa ya mwen l oblije ap site non m nan afè l. Cheri, ou pa konnen kote de moun reyini, kote de kè reyini, w ap toujou jwenn yon pèsekisyon. Non, fò m ta jwenn sè Clara. Cheri, ah, ah, baby. Non, baby. Kote ti sa m ap pale avè w la, ou di w pral rejwenn sè Clara. Ou pa bezwen rejwenn sè Clara nan sa la. Ok, kisa li di w? Ok, m pa pral lese w di m kisa li di w li konn de mwen an. Fò w di m. Men, ban m mete w klè, baby. Sa vle di, nan sans li di a, oh, èske m konnen sè Rose? Sa k pou di sè Rose pa gon vye vi l ap mennen? L ap te fache avè l, wè, wè m fache avè l. E paske sa fè w mal, e paske sa fè w mal ki fè w ka vin repete m sa jounen jodi a. Non. Si pa t fè w mal, ou t ap just pa bay sa valè, paske w bay sa valè, fò m konn pou ki rezon w fè l tout sa. M pa fache pou sa, cheri. Bon, poukò m ap san repitasyon m devan mari m konsa? Yes, poko m mari m, m pral mari m, li pa ka fache konsa menm. Mwen m tout sa, m pral kote l, m p ap fè diskisyon avè l paske m se yon sè legliz, li menm tou li se yon sè legliz. Sa vle di, m p ap fè diskisyon sou m ap just mande l kisa li konn de mwen. Cheri, ou menm ki se sèvant de Dye, fòk ou pa ka, ah, ah cheri, ah. Bebe, ban m di w. Wè, nan ale domine m. M kite sa, m kite sa, Non, m ap tou al kote l la. Ou mèt chita la, m pral rele manman m anndan pou ou, epi tou m ap tou al kote l. M ap fè manman m jwenn ou la, m ap tou al kote l. Paske m p ap ka pran sa nan men sè Clara. Oh! Tande mari m mal de mwen. Cheri a pou ale. Bye bye bebe. Kote m vini wi. Hey, ban m di w bagay. Apa w al di Gens konsa ou gen dosye m, ki dosye ou konn de mwen? Kisa ou konn de sè Rose? Sa w konn de mwen? Talè, se relasyon ou bezwen kraze, ou bezwen pran nèg la nan men w tout bon vre, m panse blag ou t ap fè mwen menm. Talè, kiyès ki di sa? Li vin kote m, li di m konsa, oh ou di konsa ou gen dosye, m bezwen konn ki dosye ou gen. Mwen menm ki di yon bagay konsa? E m p ap depase la si w pa di m ki dosye. Konn de mwen. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte.